Jodi an la, mwen vini avèk yon bèl bagay pou nou. Kisa ki pral gen jodi an? Mwen vin, m pral prezante nou 2 bèl aktris. Nou konn aktris sa yo deja. M ap prezante nou li, nou pral fè yon bèl show. Show jodi an ki se Pwouve talan w. Nou pral pwouve talan nou. Nou pral wè sa aktris nou yo ka bay. Èske aktris nou yo se sèl nan lè yo ap ak yo, yo fò oubyen si yo gen lòt talan tou. Nou pral wè sa. Ok, m pral rele premye aktris lan ki se Lena! Wouyy! Bèl ti zanj aktris! Hey! Vini aktris pa m nan! Hello guys, hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen kontan la avè nou jodi an. Non pa m, vrè non pa m se Lena Verona. Jodi an, yo envite m nan show, mwen vrèman kontan jis pou nou kapab apwouve talan nou. Talan nou, jis n ap fè yon esè, men pa twò, nou konprann. Gade, gade guys, gade, bagay la pral kraze, lit la pral kraze. Nou wè jan m gwo a? E konsa m pral kraze lit la nan men yo. Paske mwen depi m rive yon kote m kraze moun. Ok! M pa ka tann pou prezante. Nou pap konn ki moun ki pral vini la. Oh my God! Guys, nou pap ka konprann kiyès ki pral vini la. Lè konsa yap di kiyès antre yo de an, kiyès, kiyès, epi yap poste. Yon moun ki jwe sou chanèl la deja. Li jwe anpil feyton. E li gen anpil, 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 anpil talan. Se la jodi an la, nou pral wè, èske se yon sèl talan? Èske se nan feyton sèlman li ka jwe? Èske, non, fòk nou wè kisa ki kache anndan atis nou an. Nou pral gade pou nou wè. Li se Rose Darline! Wey! Pase, pase ma chérie. Mwen tèlman bo. Bienvenue ma chérie sou platfòm nan. Salut, salut, salut mes amours. Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Menm jan prezantatris nou an di nou an, mwen se Rose Darline, nou konnen sou non Rose. E m jwe nan kèk feyton men pa twòp, m pa fè twòp paske yo envite m nan show sa, m vrèman kontan pou m patisipe nan show sa ansanm avèk Sherline e avèk Leyou osi. Donk, m poko konnen kisa show a di, m poko konnen kisa show a pral fè. Donk, m la, m ap swiv pou m wè kòman tout bagay prale. Sèlman, kè m ap kase. Oh, kè w gentan kòmanse kase? Non cheri, kè w poko bezwen kase. M poko di w kisa w pral fè. Ou pa konn si se pa lwil kri ou pral bwè? Ou pa konn si se pa pwason kri ou pral manje? Eh, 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 eh. Nou pa vin kraze cho a nan menm la non timoun. Sa va la non. Mwen netwaye yon chat tou kri pou nou. Ah non, m pa manje vyann chat. Vyann chat, ah! Ou gen lè pa gen nan tèt. Ah Rose, m konnen w renmen chat, w ap manje l. Non, non, m renmen chat, men e pa chat kri. Men e pa chat tou kri. La. Ah! Guys, mwen mete ou konn sa m renmen? Nou pa janm konn si kòk gen piwili osè a gita? M pa janm konn. Non, m pa konn sa. Non, m pa konn bagay sa timoun. Donk, Sherline, kòmanse ansanm avèk show a paske kè m ap sote, m pa ka, m poko konnen ki sa ke w ap di nan show a, mwen pa renmen. Poze nou, nou pa ka pi prese pase m. Se mwen k ap prezante nou yon show. Paske kè m vrèman ap sote la. M poko konn kisa l ye. Bon, m kòmanse manyen nou pou nou ka retire strès nan tèt nou. Retire strès, m ap kòmanse manyen nou. Èske nou prè pou show a? Nou prè. Wi. Èske nou prè pou sa k pral genyen la? Wi, nou prè. Nenpòt sa m parèt devan nou. Wi. Ok. Atansyon, atansyon. Mwen poko ka di m prè paske m pa konn kisa l ye. Ou pa prè? M pa konn kisa l ka. Men sof ke lanmò pa ladan l. Ok, lanmò, nou konnen m pa ka tiye nou. M pa konn abitye tiye moun. Sa ou konnen. Wouyy! Menm kè m ap sote pou yo. M gentan konnen mwen menm m pral, m ap gen konkou a. M ap genyen. M pral pran kado nan men 2 moun sa yo. Non, si w konn, si w konnen ki, ou konn, ou konn kisa ke w Wi, m konn kisa m pral fè. Men mwen m gentan konnen sa m pral fè a m ap genyen. Paske mwen menm m gen talan pou sa m pral fè a. Nou vle konn sa nou pral fè a? M bezwen konnen. Ok. Avan tou mes amours, M ap mande nou yon sèvis. Cho mwen pral fè la a. Nou menm ki pral, e nou menm ki pral bay vòt lan. Se nou ki pral di moun ki genyen an, moun ki pa genyen. Kiyès ki genyen, kiyès ki pa genyen. Nou ap vote. Nou konnen la a gen Rose Darline, gen Sherline, gen Lena. Kounye a, moun nou wè ki pi byen, ki pi byen fè bagay la, nou pral mete non, men moun nou vote, men kiyès nou vote, men ki moun nou vote. Ok? Nou pa pral vote pou moun, nou, m konnen nou gon, nou gon mòd. Nou pral di konsa, e pa pou moun, pou moun ki pi bèl m mande nou. E pa pou moun ki pi sexy m mande nou. M mande nou pou talan, moun ki pi byen fè sa k ap fèt lan, se sa m mande nou pou nou di men tèl moun, men tèl moun. Ok, menm lè nou te renmen yon moun anpil, nou dwe di sa moun nan fè a ki pa bon an e sa lòt moun nan nou pa renmen an fè ki bon an. Ok. Nou prè medam? M prè wi. Ok. Sa nou pral. Talè, talè wi. Mezanmi m te bliye di nou yon ti bagay. Pa bliye pandan ke ou pase sou chanèl sa ou gade bèl ti videyo sa menm si m poko konnen kisa videyo a pral di ladann. Donk pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an konsa chak videyo ke nou lage w ap jwenn tout ou pap rate yo. Mwen kwè n ap renmen l. Donk mèsi mes amours. Mwen kwè n ap renmen show a. Ok nou prè medam? Ok mwen kòmanse. Talè mwen mal bwè ti dlo. Ah! Eh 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 eh. Ou gentan sezi? Non, mwen menm yon ti dlo sikre m pral bwè. Pèmisyon. Non, non, nou poko bwè. Eh eh nou pap ka leve kite m la. M pa konn kisa k ap pase. Piga nou sove non. Si Rose ale ou menm w ap rete la. W ap tann Rose vini, lè Rose fin ale ou menm w a leve. Merci. Donc, je suis là, mes amours. Ok, m ap reziye m. Ok, reziye w. Ou konnen show de show jodi an. Ki show l pral ye? Nou 3 sa ki la, 3 medam sa yo, 3 bèl medam. Nou wè se mwen ki pi gwo nan mitan yo. Pa enkyete nou pou sa, paske gwosè m nan, se yon gwosè natirèl. Se Bondye ki ban mwen l, m pa nwi avè l. Ok? Cheline pale. Sa w gen ou prese konsa? M pa ka tann. Ok, ou pa ka tann bon m lage bonm nan nan vizaj ou. M pa konnen sa k pral fèt jodi an la. Ok, w ap chante w chante. Elena ap chante yon chante nou, m pa konnen si nou konnen, si nou pa konnen. L ap chwazi nenpòt chante nou konnen. Mwen menm m ap chante yon chante. Talè, talè, sa e challenge nan sa? Wi. Ah, chante kiyès ki di w m konn chante makomè? Oh cheri, tout jounen w ap tande chante. Tout jwèt, se jwèt M pa konn chante a si w pa konn chante. W ap chante pou fanatik yo wè ki moun ki pi konn chante. M pa bezwen konn si nou konn chante, a si nou pa konn chante. Si se vwa tòl nou genyen, si se nan vèy nou konn chante, n ap demoutre, n ap moutre moun yo sa jodi an. N ap pran pòz nou ka ak nan feyton, jodi an n ap wè sa. Je ne sais pas chanter moi. Oh my God. Ok, nou ap kòmanse ankò. Pou m ka chante chante pa m nan. Non, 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 non. Hey! Bon, mezanmi, paske imajine w, m pa t Mwen se mwen ki mèt afè m, se mwen k ap chante an dènye, guys. Ok, ok. Bon, mwen ki chante m ta chante la. Wè. Pa gen sa non, m pa nan Ok, m ap, ok. Kòm Chichi fenk soti yon mizik, ban m chante chante Chichi. Wouch, m mete l pou li. Oh, wow! M tèlman renmen mizik Chichi sa. Men m espere ke Men timoun k ap pale. N ap ban m ti vòt la sou Elena, sou yo tou lè 2 a. M ap, menm si m gen vwa tòl. E nan vèy li konn chante, nou pral wè sa guys. Nenpòt vèy nou gen, envite l vin jwe pou nou. Non, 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 non. W ap bezwen pase mizik lan. Poutèt e dwa dotè. An, ebyen. N ap chante l konsa. Ou konnen l? Wi, m konnen l. N ap chante mizik nou an konsa. San ke nou pa bezwen pase mizik anba l. Èske ou pa ta bezwen mete yon kas nan zòrèy ou pou w ka plis konprann, pou kòmanse mizik la nan jan pou kòmanse l la? Si ou te ka pase mizik la, ou mete l tou ba? Non, non, non. Non, mete yon kas nan zòrèy ou. Ban m yon kas. M pa gen kas la. M pa gen kas, non, non, non. M pa gen kas. An men ban m chante l konsa. Chante l konsa, pou m mete l tou ba, ba, ba. Li pa p pwoblèm? Non, ban m mete, ban m chante l konsa, mezanmi. Ok. Ok. Sa l vle, mwen menm mwen vle l tou, paske m pa nwi. Mwen menm pa m nan, w ap ban mwen pa m nan tou piti anba. Ban m, ban m, ban m. M ap oblije, li pa bon, li pa bon pou dwa dotè. Pou dwa dotè, li pa bon. Paske li pral yon pwoblèm. W ap mete l sou telefòn nan, w ap gade l si w pa konnen l. Chante w pral chante a. W ap mete l, w ap gade sa, w ap gade l pou ka chante. Ok, mes amours, ban m kòmanse. Chichi. Hey! Meni wi guys, meni. Woy. Men. M ap kòmanse wi mezanmi. Ok, ok, pardon. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi, zanmi m yo pa janm rekonèt sa. Eh, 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 eh. Ah, non, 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 non. Y ap fè m ri, kite m, kite m chite chite a serye. Oh, ok, ale. M pa renmen sa. Ok. Ok. Mwen sakrifye m pou fanmi, fanmi m, fanmi m yo pa janm rekonèt sa. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi m, zanmi m yo pa janm rekonèt sa. Malgre sa m pap chanje, m ap rete moun mwen ye a. Malgre sa m ap kontinye fè byen a lòt menm si yo pa rekonèt sa. Kòm on pwovèb ki di fè byen se frèt, ebyen l ap kale mwen jouktan m mouri. Sansibilite m se pi gwo feblès, m pa ka sipòte wè moun ap soufri. Konn pran pwoblèm lòt moun tankou se pa m, mete sou do m ap chache solisyon. Lè sa pa mache se mwen ki koupab, se mwen k pa bon mwen k merite baton. Pa dòmi pou yo, pa manje pou yo, met tèt mwen dèyè pou yo. Mwen mache pou yo, mwen chache pou yo, sakrifye lavi m pou yo. Mwen sakrifye m pou zanmi, zanmi m, zanmi m yo pa janm rekonèt sa. Mwen sakrifye m pou fanmi, fanmi m, fanmi m yo pa janm rekonèt sa. Malgre sa m p ap chanje, m ap rete moun mwen ye a. Malgre sa m ap kontinye fè byen a lòt menm si yo pa rekonèt sa. Yo di mwen di, yo di mwen fè, bagay yo pa konfime. Sa ki t avè m, kouri ban m do, sezi ban m on konprime. Manman, demon, manman pa bon, granmèsi chen se kout baton mwen pa take, mwen pa fè fot, yo fout m deyò, mwen pran katon. Sa pa te janm rive. Mezanmi, m kanpe la. An reyalite, oh, ou vrèman, vrèman, vrèman. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. M ap pase m nan tenten. Bon bagay, cheri, bon bagay. Non, non, vrèman chante, ou vrèman chante, ok. Ok, ou menm. M gen chante, gen bèl vwa. M ap tann fanatik yo, sa y ap di m. Pa fè m pèdi non, timoun. Pa bliye ba l ti grenn vòt la, silvouplè. Ok, Lena. M ap tande w wi. Pa fè m ri. Pa fè m ri. Pa gade m, pa fè m ri. Mezanmi, eskize m wi mezanmi mwen yo, m pral fè yon ti bezwen fizyolojik. Mezanmi. Ou fè, ebyen, e redi ou t ap redi depi w wè yon moun ki fin chante, li pa ka chita la, se paske se yon moun ki t ap redi pou l fè sa l ap fè a. M te byen bezwen alèz. Ou mèt tou leve la nèt. Ok. Kèlkeswa pwoblèm ki devan, Letènèl pi gran pase yo. Se li te fòm lanmè wouj la, li ka fè l tou, fè l tou. Maladi sa ka pwoche w la, Letènèl pi gran pase li. Si l te geri fanm pèd san, li ka fè tou, sa tou. Anyen pa plis pase l, anyen pa ka rivalize l. Li se premye, dènye. Sèl vrè Dye, wi sèl vrè Dye. Anyen pa plis pase l, anyen pa ka rivalize l. Li se premye. Ok, li fini mezanmi, li fini. Non, non, nou gade, nou gade. Nou pa gade pou nou t ap chante, ok, mes amours, li fini. Kounye a, Sherline, Sherline ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Pa bliye ban m ti grenn vòt la, m konnen se vre ke m pa byen chante, e vwa m on jan, e on jan tòl. Men kanmenm, m panse nou ka ban m ti grenn vòt la pou nou ankouraje m. Lè sa m ap fè plis efò. Kite m espire, kite m espire, paske se mwen nou met an dènye. Gen fò vwa sa, depi vwa te gen tan pa t gen bèl vwa. Pa gen vwa, pa gen bèl vwa. Non, pa di sa, m gen bèl vwa. Ok, Sherline. Ok, mwen menm m pral chante. Nou konnen mwen menm se mwen ki mèt afè m, m pa bezwen al nan mete chante pou m al chante. Ok, guys. Bat bravo pou li, non, bat bravo pou li, bat bravo. M gen mikwo wi mwen menm. Paske genlè e menm ki pral sèvi mikwo m. Ba mwen, ba mwen. Ok. Allons-y. Jezi, Jezi, sèl ou m genyen. Papa, papa, sèl ou m rete. Tout espwa m fin ale, sèl ou m rete. Mwen pèdi tout valè m, leve m souple. Mwen pou kont. m, gade m Jezi. Jezi, oh Jezi, sou ou m konte. Papa, Papa, santi m bouke. Chay yo twò lou sou do m, souf m ap koupe. Mwen pa kapab ankò, tanpri ede m. Mwen poukont mwen, Jezi. Pa abandone m, pa gen pèsòn, Jezi. Tanpri vire je w gade m, gade m, gade m, gade m, vire je w gade m, gade m, Jezi. Lonje men w, touche m, touche m, touche m, lonje men w, touche m, touche m, Jezi. Tale, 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 tale. Ou gentan fini? Franchman m konnen se nan konsè m ye la ou pa m tèlman gentan santi m ap beni la. Nou konnen se mwen ki mèt afè a. M toujou di sa. M toujou di de. Nan konsè an mwen pap gen. Depi w di sa ou gentan lage tèt ou anba ou gentan pap gen. M di de timoun sa yo, se ti bebe dèyè manman yo ye. Paske lè m t ap chante yo potko fèt guys. Si m konnen m pa vini non. Oh! Wi paske m gen presyon. Silvouplè, menm ke m pa byen chante men banm ti bèl pat la. M konnen, m konnen nou pa gen achte figi. E pa gen pliz la. Pa gen pliz. Guys, mwen konnen nou pap achte figi pèsòn moun. Nou pa pral achte figi moun pou bèl figi, ni pou anyen. Non, non, non. A kondisyon m pa ta chante lòt la pou m ta vin preche paske. Mes amours, timoun yo fè m pale twòp. Li lè pou nou fini avèk sa. E m konnen yo gentan, yo bezwen tou rete la, yo. Poukisa nou gentan ap kriye la? Non, pa fè m sa. Pa fache, pa fache, ah non, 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 aktris la, pa fè m sa. Pa fache. Nou pa dwe konsa. Lè yon moun. Rose, ou seryez? Menm nou menm nou dwe al vote. Rose, w ap kriye? Rose? Rose. Se menm bagay la. Menm nou menm, menm yo menm, guys, yo dwe al vote m. Yo pa ka pa al vote m. Paske yo gentan konnen yo pèdi depi anlè. Si nou ba yo genyen, se achte figi, n ap achte figi yo. Men la a. M ap gen si wè kote moun YouTube konn achte figi moun si nou bay moun 2 medam sa yo genyen sou mwen. M konnen nou genlè pa renmen vizaj mwen. Non, m konnen sa, nou ka pa renmen fòm tèt mwen men. M bat bravo pou ou ok. Non, pa fè bouch ou konsa. W ap fè moun yo wè ou pa renmen wè talan moun. Ok mes amours, ok ok, mwen te kontan patisipe ansanm avèk nou. E Mademoiselle la envite m nan yon challenge ke m pat konnen, m pat prepare, si m te prepare l pa tap fouti gen. Kòm tou m poko konnen si l gen, paske e nou menm ki pral bay nòt yo, e nou pral bay vòt yo anba nan kòmantè. Donk, mwen di nou mèsi pou chak grenn moun ki tap ki tap gade challenge sa, e mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ansanm avèk.